dollar with a baller. We be getting to the guala. We gon' do it like some bosses. See my Bonjou tout moun, non pa m se Woodjine. Non pa m se Woodna. E jodi a, kòm nou wè nan tit videyo a, jodi a se premye videyo nou. M pral eksplike nou kisa nou pral fè sou chèn nan e poukisa nou fè videyo sa an kreyòl. Alò, kòm nou wè mwen menm avèk Woodjine nou se sè, mwen gen 16 an. Mwen gen 19 an. Nan channel sa nou pral gen vlog, nou pral genyen prank, n ap gen challenge tou e nou gen yon seri anpil bagay ke nou pral fè sou channel lan. Ap gen anpil sipriz tou e fò nou ta rete la standby pou nou kapab wè kisa nou pral fè sou chèn sa nou gen la. Alò, m ap pral eksplike nou poukisa nou fè chèn nan an kreyòl. Se yon long istwa li ye. Dabò, mwen menm avèk sè m nan, nou te vle fè yon chèn YouTube depi lontan. Deja mwen menm, m te fè yon chèn YouTube pou kont mwen, sa fè lontan. M te kòmanse pataje videyo sou li, m te kwè m te pataje 3 videyo, men an fransè. Pourvu ke n ap viv o Kanada. Wi. Sa fè depi 6 an n ap viv o Kanada e nou te deside sa fè lontan te bezwen ouvri yon chèn YouTube, men sa pa t janm mache. Nou te vle ouvri l an anglè, men lè nou gade, nou wè anpil siksè moun Ozetazini yo, men nou wè popilasyon moun ayisyen yo vrèman an mas, yo vrèman bokou. Alò nou di konsa, poukisa nou pa ouvri chèn pa nou an an kreyòl? Ki kòm, m kapab di ke popilasyon ayisyèn nan vrèman bokou. E la m di konsa, m wè anpil moun, yo pa gen anpil kòm, yo pa fè anpil videyo an kreyòl, menm si yo se ayisyen. Alò, mwen menm avèk Woodna sè m, nou deside ouvri chèn sa an kreyòl. Wi, e osi, sa k fè mwen plis motive fè chèn nou an an kreyòl, se paske mwen t ap gade Eliante, e nou t ap gade osi Kat NJ Nation, e osi Marie Ange. Se sa ki fè nou modifye, se sa ki fè nou plis motive a fè videyo nou, chèn nou an an kreyòl. Paske kòm avan sa, mwen pa t janm vrèman wè moun ki konn ap fè chèn yo an kreyòl. E pourvu ke mwen menm avèk sè m nan nou te vle fè jan yon chèn depi lontan. Epi lè nou wè lòt moun yo ap pale kreyòl, ap fè videyo an kreyòl, chèn yo an kreyòl. Apre sa nou di, nou menm tou nou se Ayisyen, poukisa nou pa ouvri yon chèn an kreyòl tou? Wi, poukisa? Paske nou pale kreyòl, nou pale kreyòl trè byen, nou li kreyòl, nou ekri kreyòl. Pi la nou di, poukisa nou pa fè yon chèn an kreyòl? Paske alafen, nou konnen ke kominote ayisyen yo. Wè, i vrèman anpil, ni Ozetazini, ni Kanada, patou kote w pase, w ap wè anpil Ayisyen, anpil Ayisyen. E sitou y ap sipòte nou anpil, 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 anpil. Epi, mwen menm ak Woodna, nou te toujou di, wi, fò nou gon chèn YouTube, fò nou gon chèn YouTube. Men nou pa janm gen opòtinite fè l, paske kòm nou toujou nan tèt nou, n ap di, èske n ap rive? Èske kòm, èske sa ap mache pou de vrè? Men alafen, m di konsa, afòs de gade kòm, afòs de gade bokou, bokou, anpil, anpil chèn, anpil youtubè kreyòl ayisyen sou YouTube, m di, pouki, wi, sa ka mache, sa ka mache, e nou deside fè videyo sa pou nou. Epi kòm nou di sou chèn nou an, nou pa vrèman konn vrèman kisa n ap fè, men nou ta swete nou fè yon bann vlog, nou ta swete nou fè prank osi, e nou ta swete kòm fè lòt challenge. Nou wè tout challenge moun, kòman m ka di sa? Moun Ozetazini yo ap fè challenge yo an anglè. Nou menm nou ka fè pa nou yo an kreyòl, pourvu se kreyòl nou pale. E nou ta swete nou kontinye channel sa an kreyòl, epi pou nou gen anpil sipò, anpil sipò pou nou ka arive, pou nou ka ogmante, grandi YouTube channel nou an, paske pou nou wè nou, m di nou guys, se vrèman jan depi lontan, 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 nou anvi fè yon YouTube channel. E jodi a, nou vrèman kòm deside jodi a, nou te vrèman deside jodi a pou nou ouvri chèn sa. An kreyòl sitou. Epi ap gen anpil sipriz. Rete la sou chèn sa, ap gen anpil sipriz. Sa m te vle rajoute ankò, wi, dèfwa nou ka fè videyo osi an fransè, paske lè m di an fransè a, se paske nou konnen n ap viv Kanada, N ap viv Kebèk. Wè, epi ki yo pale fransè laba, epi kòm si nou fè videyo avèk zanmi nou, dèfwa nou gen zanmi osi ki ayisyen, alò yo konn pale kreyòl tou e trè byen, paske dèfwa lè nou, menm si nou jèn, kòm menm si nou jèn, paske Gen de moun lè yo jèn nan konsa, lè y ap viv nan yon lòt peyi, yo pa vrèman pran tan pou yo pale kreyòl la. Men nou menm, sa pa deranje nou, nou pa tèlman gen anpil tan nan Kanada, nou gen sèlman 6 an. Menm gen de moun aprè 1 an depi yo rive nan yon peyi, yo gentan bliye kreyòl la. Men nou menm se pa konsa nou sèvi lakay nou. Non, non, pa gen sa. Depi nou Kanada depi 6 an, epi nou toujou pale kreyòl la lakay, men depi nou deyò se franse nou pale. Wè, epi anglè tou. Nou pale anglè anglè tou kanmenm, nou pale anglè nan travay e tou. Pi dèfwa tou nou ka bay ti videyo, nou ka fè ti videyo an anglè osi tou. Wè, men chanèl la vrèman an kreyòl. An kreyòl, kreyòl. Wè. E sa m t ap di osi, se ke, wi se sa, si nou fè videyo avèk zanmi nou ki pa pale franse, ki pa pale kreyòl, videyo a ap an franse. E lè videyo pral an franse, m ap toujou ekri nan tit la ke videyo a se an franse. E menm si m ap fè videyo an franse, m ap ka di kèk, lè m ap pale avèk kamera pou kont mwen, m ap ka di kèlke mo an kreyòl tou. E pi, m ap ka di kèlke mo an kreyòl, men lè m ap pale avè yo, m ap ka di mo yo an franse. Pi sa nou ta renmen rajoute tou nan videyo sa, se ke kòm nou toujou di, tout moun, se tout sa m ap pral di yo la, se tout sa yon moun, kòman yon moun ta swete. Nou ouvri chèn sa, se pou nou ka genyen sipò nou. Sipò, wè. Sa vle di ke nou pa bezwen kòmantè negatif. Vwala. Jan tout sa nou bezwen se bagay pozitif. Si nou ap fè yon chèn, kòm m di, si nou pa ka rete pozitif sou li, pa vin la. Jan, pa vin la. Jis vrèman pozitif. Nou jis bezwen bagay pozitif, pa de bagay negatif. Pi premyèman, mwen m se yon moun ki vrèman respektye. M pa pral, pa egzanp, parèt sou yon videyo yon moun pou m parèt m di ke m denigre videyo moun nan, m di videyo moun nan pa bon. Sa pa fèt. Si m twouve videyo moun nan pa bon, m kite l, m fini m pa gade l ankò, men m pa pral anba videyo moun nan pou m ap di wi videyo la pa bon. Ou pa renmen l, ou pa renmen l. Ou pa renmen l, se sa. Paske deja, lè m di nou m se yon moun ki respektye, anfèt, nou se moun. Nou trè respektyez. Wi, trè respektyez. Dabò, nou se kretyèn. Nou trè pratikan. Trè pratikan. N al legliz chak dimanch. A chak dimanch. Nou, wè, tout fanmi, m ka di tout, m ka di tout fanmi nou kretyen osi, paske nou gen fanmi vrèman ki vrèman nan Bondye, manman m, papa m. Nou gon ti frè osi, li se osi, nou tout nan, nou tout nan fanmi lan, nou se pwotestan. Epi osi, kisa ou ta pral pale de lekòl? Ah wi, de lekòl. Edikasyon, mwen m nan kolèj. Se premye ane m nan kolèj. Pi ou menm? Pou moun k ap viv o Kanada yo, mwen menm mwen nan segondè 4, men pou moun k ap viv Ozetazini, se nan grade Grade, 11? I think 11. 10. Grade, yeah, 10. Non, 11. Paske se pa vrèman la menm choz. Lè w ap viv isi, ou gen segondè 1 jiska 5. Wè. Ou pase 5 an nan segondè. Men lè w ap viv Ozetazini, se 6 an m kwè? Se 6 an, wi. M pa tèlman konnen. Men m nan grade, pou moun Ozetazini, m nan grade 10 or 11, on quelque chose comme ça. Men pou moun Kanada yo, m nan segondè 4. Epi pou lenstan, nou poko konnen, nou poko fikse on kòm m ka di, wè lè moun yo sou videyo, y ap di ke y ap poste yon videyo a chak jou, oubyen y ap poste yon videyo une fois par semaine. Ben, antouka, m ap poste videyo, se lè nou gen tan. Wi, vwala. Paske kòm n ap travay, nou lekòl, egzamen pwòch, nou poko konn kilè vrèman, a chak, nou pa ka di yon jou presi pou nou poste yon videyo. Men, n ap toujou sou chèn nan. Kòm se premye videyo nou tou, n ap toujou la, n ap toujou poste ti videyo, n ap toujou poste ti videyo ki trè enteresan. Men se jis nou toujou pou nou rete la, pou nou rete konekte la, pou nou kapab wè kisa k ap vini apre, k ap vini apre. E si nou bezwen tou konnen lè nou poste videyo, paske nou pa tèlman konnen lè n ap poste videyo, si nou bezwen konnen lè nou poste yon videyo, n ap jis ka klike sou ti klòch la pou nou gen notifikasyon lè nou poste yon videyo. Paske jan nou di a, se premye videyo nou, nou gen anpil sipriz k ap vini. Nou gen plen ide nan tèt de videyo n ap fè. Alò, se sa. Pi, dèfwa w ap wè ti frè m nan tou, w ap wè manman m nan vlog yo tou. N ap pote tout fanmi lan vini. Wi. Fò nou pote tout fanmi lan vini, n ap pote tout fanmi lan vini. Se sa. Pi, nou te di osi nou te lekòl. Men la, pandan n ap fè videyo sa, lekòl nou poko fini. Lekòl nou poko fini. Mwen m ap vini dan 2 semèn, m kapab di. Wè, l ap fini nan 2 semèn. Mwen menm, pa m, m ap fini nan 6 semèn. 6 semèn. Sa vle di ke Noël ap an vakans avan m. Pandan li menm li an vakans, mwen m ap toujou lekòl. Alò, nou poko konnen kilè n ap poste videyo. Epi tou, avan 6 semèn sa yo, se pa paske m di 6 semèn lekòl la, ke nou p ap, kòman m ka di sa, nou p ap poste videyo. Avan 6 semèn vakans sa yo, n ap toujou kreye yon ti tan pou nou fè yon videyo nan 6 semèn sa yo k ap vini an. Alò, se sa, jan m te di an. Menm si omwen nou poste yonn pa semèn. Wi. Omwen, omwen pou nou toujou wè ke fanmi lan toujou la. Wè, se sa. Epi n ap mande nou anpil sipò. Sipò pou nou ka ede nou grandi chanèl la, paske se sa nou vle. Wè, nou ta renmen vrèman nou ede nou grandi chanèl la, paske nou konnen depi yon moun vle fè yon videyo, yon chèn YouTube, tout sa l bezwen se grandi chanèl li. Se sa. Tout sa mwen ta swete nou fè kounye a, paske la nou panse ke videyo a tèmine, nou di tout bagay. Si nou ta bezwen aprann plis bagay de nou, jis lese kòmantè anba videyo a. Epi mwen menm, nou n ap toujou la N ap toujou la, n ap toujou pou nou gade kòmantè yo. Pou nou gade kòmantè yo, e pou nou aprann. Epi tou, lè nou poze kesyon, n ap toujou, mwen menm ak Woodna, n ap toujou reponn kesyon nou. Wi. Pe enpòt kesyon an, n ap toujou reponn kesyon an. Anyways, n ap toujou la pou nou ka ban nou ide, pou kapab wè kòman fanmi sa ap grandi e ki nouvèl opòtinite ke chèn sa ka pote pou nou. E sur ce, m ap di nou, n ap tèmine videyo a la. M ta swete nou, si nou renmen videyo sa, mete yon like. Wè, mete like. Kòmanse pa yon like. Wè. Pi kòmanse pa abone nan chèn sa. Osi. Wi, nou bezwen sa. Nou bezwen anpil abone. Abone nan chèn nan. Wè. Share videyo a, share channel nou an. Epi, kisa pou nou fè ankò? Pou nou klike sou, kòm m te di, klike sou klòch la. Pou nou ka... Pou nou kapab resevwa notifikasyon lè nou poste nouvèl videyo. Pi mèsi tout moun, mèsi pou ekout nou. Mèsi, à la prochaine. Bye. Bisous.